Bonjou, bonswa a tout fanatik Ti Komik Pam Kreyòl yo. Jodi a la, m ap envite nou pou nou al abòne avèk chanèl YouTube la. Pou nou fè sa, n ap monte sou YouTube, n ap klike nan barre de recherche la, n ap tape Ti Komik Pam Kreyòl. Epi n ap wè se foto m ki sou pwofil la. E n ap klike sou li, n ap peze abòne, n ap mete l sou pèsonalize, n ap mete l sou tout pou n pa rate okenn videyo Eliot. Mèsi. Ey, ti lari, deyò m pase la, papa. Pase deyò la menn pou m desann sou plas la, paske mwen la kay la gon chalè k ap pete dèyè moun menn. Kwa m benyen papa, chalè a toujou kole nan kò m menn. M annik benyen kounya la, gade wè dlo kòmanse kouri sou mwen menn. A, m pase deyò la menn desann sou plas la, n al bay de blag anba mango a menn. Petèt n a pran ti van. Pa manti non menn, chalè a debòde vre. La desann sou plas la menn, m pap kapab non konsa. Paske m gon bagay m ap jere lakay lan la menn. Kèt mesye m ta desann vre, men fò m ta fin jere sa m ap jere anvan, aprè sa m a desann la men jwe pou yo non menn. M a vin jwenn ou anba, paske sa m ap jere a l pap pran anpil tan non menn. M wè jwe pou yo, w ap vin jwenn, m a vin jwenn ou anba tande menn. Non non 30 minit la, m mèt konnen m ap ateri sou ou menn. Bon ou menm ou toujou gon bagay w ap jere. M pa konn nan kisa w ap travay. An menm lage menn, w ap vin jwenn m anba menn. Ah, ou menm ou toujou sou ranse menn. Ah men jwe pou yo non menn, m ap fini papa, m pa jere sa m ap jere a m ka gentan desann menn. Ale non menn, ou konprann sa m ap di w lan menn. Bon, men mwen wi papa klas. Mwen w mennen m la, m pa konn poukisa w mennen m la non men menm nan. Paske mwen bon pil raj ou mennen m la. Ay ba ou mennen koule vin mare pye mwen wi menn. Si w wè m mennen w la Grann Sentàn, e paske m gon rezon ki fè m mennen w la wi. Si m pa t gon rezon Grann Sentàn, m pa t ap mennen w la. M t ap kite w lakay ou. Ebyen, kòm ou di m se pou yon rezon, anben ban m rezon an non. Grann Sentàn, si w wè m ka mennen w jiskila, se ke m gon bagay ki trè enpòtan pou m di w. E sa m gen pou m di w, Grann Sentàn, se ke Grann Sentàn, m gon ti je pou ou depi lontan. Depi lè m fèk kwaze w, Grann Sentàn, m gon ti je pou ou. M pa janm ka gade w nan je. Chak m wè w, m santi m konn lafyèv frison k pran m. O, Grann Sentàn. E lè m ap byen gade nou de a, si n met ansanm, n ap fè yon bon ti kafe olè. Bon, ou te gen tout santiman sa yo pou mwen, papa klas. Ou pa t janm di m yo? Wi mwen tou wi papa klas, m renmen w tou wi papa klas, m renmen w anpil wi. Ou pa remake sa, depi lè lekòl la annik ouvè a e bò kote w la m toujou chita. Grann Sentàn, o Jezi, gade yon chans ou ban mwen non. Ebyen Grann Sentàn, nou renmen wi la. Wi papa klas. Ebyen kounya Grann Sentàn, sa n ap fè? Nou pral lakay nou oubyen? Ebyen, ann ale non, papa klas, ann ale non. O Grann Sentàn, ann ale konsa. Bon, menm yon ti bo n pa menm fè menm. Epi tou di n ann ale. Ebyen, oke papa klas, pa gen pwoblèm non papa klas. O o, sa m wè la? A e pa Grann Sentàn ansanm avèk papa klas? Men koze, gen zen toujou. Sa m ta fè la, sa m ta fè la? O, anvan ti lari desann, ban m kouri al di ti lari sa. Paske zen sa twò cho. M pa kenbe l pou kò m. O, si m kenbe l pou kò m, m a boule. O, ban m kouri m ale, ban m kouri m ale. O, o, mezanmi. O, e konsa, e konsa, Grann Sentàn avèk papa klas te gentan lanmourèz sou moun la. Mezanmi, kounya, yo tèlman konn sa fè a, y al anba raje. Manman, woy, ban m kouri m ale di ti lari sa, mesye. Mezanmi, o. Wè papa klas, wè si lè m te di w ann ale a ou te ann ale, sa pa t ap janm rive. Wè depi w wè pawòl ou tonbe nan bouch ti tonton sa, ou vann nan bann sanpwèl.